Madam, mesye, bonjou, bonswa, ou branche Info 9, se emisyon Tande pou Konprann ki antre lakay ou. Mwen se Mèt Info, kèlkeswa kote ou branche, nou di w byenvini sou kanal enfòmasyon san fòs kote a. Ebyen, genyen abitan nan Site de Dye ki kontinye ap kite site a pa bann e pa pakèt aprè iltimatòm otorite nan leta te fin lanse pou 72 èdtan ki bout ayè lendi a. Donk, sitwayen ki nan Vilaj de Dye kontinye ap kite zòn nan pa bann e pa pakèt. Genyen tou gwoup ki pote non polisye Fantom 509, ebyen, ki yo menm fè gwo deblozay, gwo dega nan Pòtoprens ayè, e kote yo simen gwo latwoublay, kote genyen plizyè machin ki boule ayè, yo fòse anpil moun ki te nan plizyè enstitisyon piblik, ebyen, kite espas yo avèk kout gaz lakrimojèn. Genyen tou 3 jij nan tribinal Kwadèboukè, ebyen, ki jwenn gwo sanksyon nan men CSPJ pou soupson koripsyon ke ki pandye sou do yo la nan kad dosye ansyen depite Jean Fenel Tanis ki li menm te nan prizon pou dwòg e ki te jwenn liberasyon l sa genyen kèk semenn de sa. Oditè, telespektatè, entènot, jan nou anonse w li, ebyen, se te gwo deblozay ki te genyen nan Pòtoprens ayè, kote gwoup polisye ki pote non Fantom 509, ebyen, ki te ame jouk nan dan avèk kagoul nan tèt yo, ebyen, te pran lari nan Pòtoprens, ebyen, yo te genyen avèk yo tou plizyè ajan, alò plizyè dizèn ajan polisye 29èm avèk 30èm pwomosyon Polis Nasyonal Dayiti a ki yo menm t ap reklame, dizon plizyè mwa aryere salè leta dwe yo. Genyen, ebyen, 2 gwoup sa yo, yo pa t genyen menm revandikasyon. Gwoup polisye ki pote non Fantom 509 la, ebyen, li menm revandikasyon pa li, se te pou ke leta peye l, dizon, ba li 50 mil goud kòm salè de baz, de manyè aske yo kapab fè fas avèk lavi a ki di anpil pou yo, daprè sa yo di, e ke sa pa ka fè anyen pou yo, e ke yo t ap reklame tou kesyon asirans sante, asirans vi, eksetera. Yo reklame tou pou ke, ebyen, leta ba yo 25 mil goud sou kòm frè sou ti kat debi yo konn ba yo a ki te 5 mil goud e ki pase sa genyen kèlke mwa, dizon sa genyen anviwon yon mwa depi lè yo te antame gwo demach yo, enben yo te pase kat sa a, leta te pase ti kat sa a a 10 mil goud. Men yo menm yo reklame 25 mil goud pou leta mete sou ti kat la pou yo. Donk ajan polisye sa yo, ebyen fò n di ou, e n ap pale de gwoup ki pote non Fantom 509 la, ebyen se te gwo tèt chaje yo te simen gwo laterè nan Pòtoprens ayè, kote yo t ap manifeste, e te genyen derapaj, anpil derapaj, afwontman ant polisye avèk polisye, polisye ki t ap asire sekirite mach polisye 509 yo, ebyen polisye sa yo menm ki te nan de cha blende, nan de 4x4 blende, ebyen polisye sa yo te rive nan yon moman kote te genyen gwo kout zam ki t ap echanje antre polisye sa yo ki t ap asire sekirite manifestasyon polisye yo avèk tout polisye yo menm ki te atè yo, yo menm tou ki t ap tire sou ajan polisye, ajan de lòd yo. Donk sitiyasyon an te difisil anpil, te genyen kout gaz tou, gaz lakrimojèn ki t ap lanse. Ebyen lari nan zòn Dèlma, zòn Boudon, Nazon, Miso epi Dèlma 75 avèk plizyè lòt katye nan Pòtoprens, enben se te gwo panik ayè lendi a pandan yon bon pati nan jounen an nan Pòtoprens. Pwotestatè yo, ebyen yo te sezi kle plizyè machin, e plizyè machin leta, kote ke yo te pran, se yo sèvi avèk machin leta sa yo pou yo te fè baraj nan wout yo, fè barikad, ebyen se konsa sitiyasyon an te ye nan tout zòn Dèlma avèk plizyè lòt katye nan Pòtoprens. Donk, yo te antre nan plizyè enstitisyon leta, tankou nan ona nan Dèlma 17 la, e yo kraze baryè ona nan Dèlma 17, answit yo antre anndan, yo fòse anplwaye yo sòti, e fòse yo libere yo, answit yo voye gaz lakrimojèn nan lakou a, nan espas la pou te fòse anplwaye leta yo sòti. Answit genyen lòt enfòmasyon ki fè kwè. alò polisye yo ta menm pati avèk plizyè dokiman e enstitisyon an te genyen e dizon li t ap trete. Donk genyen answit aprè evènman sa a nan Dèlma 17, nan ONA Dèlma 17 la, ebyen yo te pran wout Dèlma kote yo te plonje nan Dèlma 31. Lè yo rive anndan nan ONI, ebyen ONI kote se yon enstitisyon leta ki ap fè kat idantifikasyon nasyonal avèk paspò avèk plizyè lòt dokiman, tankou ekstrè achiv, ebyen yo te fèmen ONI an pandan ke yo te egzije anplwaye sa yo tou yo menm vide lè lye. Genyen ministè afè, dizon ministè finans. Tou nan ministè finans, ebyen yo te boule 4 machin nan ministè finans, ebyen kote ke ekip polisye sa yo ki pote non 509, ebyen te vrèman simen latèrè, se te yon veritab sèn vyolans ki te genyen ayè nan Pòtoprens. Yon sitiyasyon ki te parèt vrèman enkontwolab nan Pòtoprens ayè. Donk polisye yo fè konnen, ebyen se gouvènman an li menm ki ap vyole dwa moun. Lè anpil moun te pale ak yo, lè jounalis t ap poze yo kesyon pou konnen vyolasyon, alò vyolans ki genyen nan aksyon y ap mennen an, èske se pa vyole y ap vyole dwa moun? Yo di non, yo pa vyole dwa moun, men se pito gouvènman an k ap vyole dwa moun puiske li antase yon bann fonksyonè leta nan bwat yo, nan enstitisyon piblik yo, pil sou pil pandan ke y ap pale de, y ap jere kesyon, y ap fè pwomosyon pou ke popilasyon an pwoteje tèt yo kont maladi kowona a ki li menm ap vale teren nan peyi Dayiti. Donk, yo, dizon, kondane prezidan Jovenel Moïse, epi yo kritike l tou pandan ke li di, yo di ke se prezidan an menm ki mete yo anfas lame Dayiti pou tire sou yo, pou touye yo. Donk, yo fè konnen sitiyasyon sa a, enben, yo p ap pran l nan men otorite yo, piske otorite yo menm, yo sèvi avèk lapolis la pou yo regle afè pa yo, paske se lapolis ki nan do tout gwo chèf nan peyi a. Donk, nou envite w koute deklarasyon kèk nan yo, e pandan w ap koute kijan sitiyasyon an te ye, bal ki t ap tire nan moman yo t ap fè pase revandikasyon. Lapolis la, ok, lapolis la gon pwoblèm, ok, pou yo kab tande polisye a. Poukisa yon polisye pa ka gen asistans sosyal? Poukisa yon polisye pa ka gen kredi? Y ap fè yon grimas nan ONA la. Kòmsi m ta di w, yo pran polisye a pou makak. Nan do prezidan an se polisye. Nan do premye minis lan se polisye. Nan do minis yo se polisye. Nan do senatè depite se polisye. Jodi a si yo pa ka tande kri nou, si yo pa ka tande pwoblèm nou, m pa kache di w, n ap frape pou yo. N ap tranche. N ap tranche. Revandikasyon 50 mil goud sou chèk nou an, 25 mil goud sou ti kat la. Epi nou pa nan griyen dan. Travay, yon kantite teren di, ok, yo anpile tout moun yo nan biwo yo, se sa nou konstate, pou n pwoteje moun yo, nou oblije fè yo ale lakay yo. Pa konprann sa gouvènman ap di avè nou. Tout sa nèg yo pwomèt nou, yo pa reyalize l. Nou pa gen pwoblèm a pèkiseswa, nou pa gen pwoblèm a okenn moun lari. Men sèlman nou pran lari a pou nou chache revandikasyon nou. Paske chaj peyi a repoze sou do lapolis. N ap mande avèk Jovenel kisa ke l deside fè avèk lapolis. Kòm li wè li kreye yon gwoup gang, nèg lame ki pou kanpe anfas lapolis. Men nou menm, nou pa la pou n goumen avèk lame, nou la pou nou chache nan yon fason ke nou menm pou nou ka viv alèz, pou lapolis la gen yon lòt estrikti. Nou pa vin mande yo pou yo ale, paske yo te di yo kapab, nou di aske yo kapab. Jodi a la li enpòtan, li enpòtan pou ke polisye alèz nan peyi a. Bandi pa ka plede ban n defi. Se pa kapab nou pa kapab, se pa kapab nou pa kapab, men nèg yo, se an kèlke sòt, y ap ban nou defi. Nou pa vle defi a. Lè Jovenel t ap di, la t ap di 10 moun kanpe yon kote, ou pa t wè valè moun ki te nan do l? Mwen se Charlotte Ernest. Fè 3 mwa nan mòg. 3 mwa nan mòg. Bon pou m di w byen, fòk gen Leta. Fòk. N ap fè konnen nan toujou nan kad dosye sa, ebyen otorite nan lapolis nasyonal Dayiti yo, ebyen sezi 2 machin ki se yon Nissan Patrol avèk yon Toyota Hilux ki li menm machin sa yo te nan men mesye polisye 509 yo, enben se nan men yo yo sezi machin sa yo. Donk, otorite lapolis yo sezi 2 machin sa yo, yo di yo pral mennen ankèt atravè Direksyon Santral Polis Jidisyè pou konnen ki moun ki te dèyè mesye sa yo ki se gwoup polisye ki pote non 509 la pou konnen kiyès ki dèyè yo pou ke yo kapab trennen yo lajistis pou volim dezòd yo fè nan lari Pòtoprens, nan kraze byen leta, nan atake, dizon, byen leta nan peyi Dayiti, ayè nan Pòtoprens prensipalman. Donk, lòt enfòmasyon toujou nan kesyon ensekirite, ebyen genyen Vilaj de Dye. Ebyen gen sitwayen nan Vilaj de Dye ki kontinye ap kite vilaj la pa bann e pa pakèt apre iltimatòm otorite nan leta a te lanse, prensipalman se te premye minis Joseph Jouthe avèk minis jistis la, mèt Lucmane Delille, ki te lanse yon iltimatòm 72 èdtan bay sitwayen nan Vilaj de Dye, enben pou ke yo te kite vilaj la, piske yo anonse yo pral fè entèvansyon nan vilaj la pou ke yo deloje, netralize bandi ki genyen nan Vilaj de Dye. Donk, 72 èdtan sa li fini ayè lendi a, ebyen lapolis, otorite yo poko fè entèvansyon nan Vilaj de Dye, jan ke yo te anonse sa. Donk vilaj la parèt yon kote ki dezè, enben moun yo kontinye ap soti, e lapolis ap fouye yo lè yo ap kite zòn nan. Donk pa genyen moun ki konnen ki kote moun sa yo prale nan, ki ap kite vilaj la, jan otorite yo te mande yo pou yo kite vilaj la. Donk genyen tou enfòmasyon ki ta fè kwè, ebyen genyen bandi yo, yo menm ki ta deja kite Vilaj de Dye a pou yo bay otorite yo espas la. Gen lòt enfòmasyon ki fè kwè tou, ebyen, mesye bandi yo, ebyen, ta deja rantre an poupale avèk gang ki genyen nan zòn Gran Ravin, ebyen, pou yo fè alyans pou ke yo kapab konbat otorite, konbat lapolis ki gen entansyon ale atake yo. Genyen, nan menm kad dosye sa, gen Ofis Pwotektè Sitwayen yo e ki avèk plizyè òganizasyon k ap defann dwa moun, ebyen, yo menm tou, yo vrèman kondane la konpòteman Leta ayisyen nan dosye sa a, e ke ki mande moun yo pou yo kite espas la, vide lè lye, ebyen, san ke yo pa di sitwayen nan Vilaj de Dye ki kote pou yo ale. Yo kwè ke sa a se yon vyolasyon grav dwa sitwayen yo genyen pou yo abite nan site a kote yo ye a. Donk yo kwè Leta ta kapab itilize lòt estrateji, de meyè estrateji pou pèmèt moun yo, pèmèt yo rantre, Leta rantre, netralize bandi yo, e pou ke yo pa kreye pwoblèm nan mitan popilasyon sivil la. Genyen anplwaye ministè afè sosyal, yo menm tou, ebyen, ki te nan lari a yè, ki t ap fè gwo revandikasyon pase, ebyen, kote yo te bloke avni Charles Sumner a pandan yon bon bout tan nan jounen ayè a, ebyen, yo t ap reklame 17 mwa aryere salè yo di Leta dwe yo. Donk, lapolis te oblije entèveni a kote li te voye gaz lakrimojèn pou ke li te kapab kalme tansyon anplwaye yo epi pran kontwòl sitiyasyon an. Genyen lòt enfòmasyon, ebyen genyen 3 gwo, dizon 3 gwo otorite fonksyonè leta nan tribinal Kwadèboukè, ebyen se dwayen tribinal la ki se Yonel, mèt Yonel Ralph Dimanche avèk 2 lòt jij ki se jij Sully Elgesma avèk Pierre Absorbe Pierre Louis, ebyen 3 majistra sa yo, ebyen jwenn gwo sanksyon la, miz an disponibilite nan men CSPJ ki se Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè a. Donk, yo pran desizyon sa a, ebyen pou koripsyon ki ta sanse sipoze, soupson koripsyon ki peze sou tèt 3 majistra sa yo nan kad dosye depite Jean Fenel Tanis ki li menm te jwenn liberasyon l, Jean Fenel Tanis, alò sa genyen kèk semèn, Jean Fenel Tanis ki li menm te nan prizon pou dwòg e ki te jwenn liberasyon l sa genyen kèk semèn de sa. Donk genyen tou, alò n ap fè w konnen se jij Grecia Marceus ki li menm ranplase dwayen sanksyone a, Mèt Yonel Ralph Dimanche, pou yon ti bout tan nan tribinal Kwadèboukè a, annatandan CSPJ, ki se Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè a li menm li trete dosye sa. Kòman sitiyasyon an ye atravè lemond nan kesyon kowonaviris la? Ebyen, fòk nou di w genyen plis pase 213 mil moun ki deja mouri sou plis pase 3 milyon moun ki enfekte ak maladi a atravè lemond depi maladi sa te derape nan peyi Lachin nan mwa desanm ki sot pase a, mwa desanm 2019 la. Genyen peyi Etazini ki li menm toujou nan tèt ploton an avèk yon kantite enfekte, kantite enfekte, an kantite enfekte e an kantite moun ki mouri. Genyen deja plis pase 57 mil moun ki mouri nan peyi Etazini sou plis pase yon milyon moun ki kontamine. Genyen peyi Espay, gen plis pase 23 mil moun deja mouri sou plis pase 302, padon, 232 mil moun ki kontamine. Genyen peyi Itali ki an twazyèm pozisyon avèk plis de 27 mil moun ki deja mouri sou plis pase 201 mil moun ki kontamine anba kovid 19 la. Genyen peyi Lafrans ki gen plis pase 23 mil moun ki deja mouri sou plis pase 165 mil moun ki kontamine anba kovid 19 la. E an senkyèm pozisyon, ou jwenn Wayom Ini avèk plis pase 21 mil moun ki mouri sou plis pase 157 mil moun ki kontamine anba kovid 19 la. Lakay nou nan peyi Dayiti, ebyen genyen 6 moun ki mouri sou 74 ka ofisyèlman otorite sante yo anonse ki genyen nan peyi a. Donk genyen vwazen nou an Repiblik Dominikèn, ebyen genyen 286 moun ki mouri sou anviwon, alò sou plis pase 6416 moun ki enfekte anba viris kovid 19 la. Madam, mesye, se la nou kanpe avèk enfòmasyon pou jodi a. Se te zanmi w, frè w, Mèt Enfo ki t ap enfòme w. Nou kase randevou demen, menm lè a, menm chèn nan, si Papa Bondye kontan.